Bonjou, bonswa, se toujou plezi mwen pou m pran tan m, pou m pran san m, pou m kapab salye nou chak grenn an patikilye. Nou gen Blondedy li menm k ap fè aktyalite nan moman sa yo kote li menm li te anonse ke albòm li pral sòti ensi ke nou genyen atis nou an ki se Rutshelle ki apèn lage yon albòm. Gen moun ki di tout bòz ke Blondedy Ferdinand ap fè sou rezo yo se pou l kapab abese Rutshelle le fè ke li lage albòm li an pou albòm li an pa mache. Mwen menm, chak moun granmoun, chak moun kapab fè zafè yo. M p ap ni di se bòz, m p ap ni di ke se pou albòm Rutshelle pa mache. Paske chak moun ap defann zafè pa yo. E Blondedy li menm, li te ekri yon pòs, li fè konnen ke albòm mwen poko sòti, mwen poko mete mizik deyò, mwen pa lage tisè, epi m tande m ap kraze albòm. Tout moun tèt anba, tout sa k pa renmen m, youn lòt ap fè ipokrizi, tout sa k pa t janm pale de albòm yo konnen l kounya. Tout sa k konn ap detripe youn lòt kolabore pou di mwen kraze albòm. Nou serye? Tann mwen, tann mwen, si yon moun sòti yon albòm, fòk tout moun rantre tèt yo pou l ka pase? Ebyen, si se konsa, nou pa bezwen fè mizik non. Se tan pèdi pou m soti yon mizik pou l mache fòk tout lòt moun pa soti anyen. Wendyy soti mizik, Kadilak soti mizik menm jou an. Tou de byen pase ak respè oubyen se mwen ki entimide nou konsa? Oubyen se paske dabitid mwen toujou bat bravo paske m pa fè sa deranje nou, paske m poko konprann pouki tout panik sa a. Antouka, albòm Nouvo Depa, sètadi sa se albòm ke Blondedy pral sòti a se non an, ap vini lè sa a, m a bif nou. Epi ban m di nou, sa m pa janm achte figi moun san figi ankò. Rip, fè wout nou. E menm si nou tout mete ansanm, nou pa ka bòykote m. E m san talan. Pouki yon moun ki gen talan ap fè pil pale anpil sa a pou yon moun ki pa gen talan? Se konsa Blondedy te ekri pòs sa, mes amours, sou rezo yo. Ensi ke gen plizyè moun ki t ale anba pòs Blondedy an ki bay avi pa yo. Gen moun ki di bèl pawòl, se sa m di tout fanatik yo. Se sa m di tout fanatik yo, paske si yon moun sòti yon albòm, sa pa ka anpeche pou lòt la pa sòti pa l. Moun nan gen dwa fè tout kalte bòz li, men depi w gen fanatik pa w, fanatik ou pral swiv albòm ou, pral achte albòm ou, konprann? Men sa pa di pou otan, se tout sa l ap fè yo, se pou ka kraze albòm Rutshelle ki sòti an. Mwen menm m pa ka, m pa fin oze pou m di wi, se sa l ap chèche fè. Paske nou konnen Blondedy li menm, depi li pral sòti yon mizik oubyen yon videyo, nou toujou wè ke li fè sa. Li toujou kòmsi chèche atire lespri chak moun pou sa l pral lage a pou l kapab fè hit. Imajine w se konsa nou ye. Menm si nou di nou p ap swiv Blondedy, nou pa fanatik li, e depi l lage yon bagay, li fè yon bòz oubyen l fè yon bagay, nou toujou kòmsi ap fè pale anpil. Epoutan, se menm lòt fanatik, lòt moun k ap vin swiv li pou yo wè kisa l poste, kisa li di. Konprann? N ap pran pòz ke nou pa renmen l, epoutan nou renmen l. Mezanmi, paske pa gen tèt ansanm, sa pa ta dwe sipoze rive jiske la, non, paske nou tout se Ayisyèn, nou tout se Ayisyen, nou tout ap fè, bon, nou tout kapab, m kapab di se menm san nou ye. Se paske pa gen kolaborasyon ki fè peyi nou an vin nan jan de sitiyasyon sa a, paske chak moun ap klere pou tou je yo. Si mwen, yon lòt ankò mete ansanm, nou fè yon bagay, lè sa m panse li te gen dwa pi bon. Men imajine w lòt la soti yon albòm, pou tout moun fè konnen ke se pou l, tout sa Blondedy ap fè a, se pou l kapab bay pwoblèm avèk albòm ke Rutshelle sòti an. Mwen pa fin di sa, mes amours. Dayè, touswit lè Rutshelle te di ke li pral sòti albòm li an, se menm moman tou m te vin wè Blondedy te di ke li pral sòti yon albòm. Konprann? Se konsa m te wè l, men m pa rete kwè si ke moun nan ap fè zafè l, l ap fè bòz li, oubyen l ap fè sa k serye. swadizan. M panse se pou l fè it pou albòm li an ki pral sòti tou, men nou pa ka di ke se pou bagay albòm Rutshelle, bagay sa yo. Bon, tout sa yo ka an liy de kont tou, wi, pou byen di nou. Nou konprann, men menm m kapab plis bay yon ti aksan konsènan albòm pa l la ki gen pou l sòti an. Li jis ap fè nou chofe lè ke li lage albòm li an pou tout moun kapab al wè l, al achte l. M panse se pou sa, mezanmi, si ke nou sot wè te gen yon ti goumen ki te fèt, kòm mwen menm mwen pa poste l pou evite. E nou te wè ke pandan semèn nan, Blondedy te ansanm avèk yon lòt atis ki se Anthony. Anthony sa se yon atis li ye, li te fè yon mizik ansanm avèk Rutshelle. Sa te fè anpil pale anpil, kote ke Rutshelle te menm di ke li pral marye avèk Anthony. E anpil moun te ba Rutshelle pwoblèm, le fè ke tout moun te wè Anthony an se yon timoun li ye. Men jounen jodi an, nou wè ke se Blondedy ki poste foto l ansanm avèk Anthony sa. Anthony li menm, li oblije sere Blondedy nan bra l. Nou pa konnen èske Anthony sa li menm l ap sou albòm Blondedy an, oubyen èske se pou buzz lan li vin an kolaborasyon avèk Blondedy. Sètadi nou wè gon kote ke li fè, si n ap swiv rezo yo, gon kote ke li fè yon foto ansanm avèk Blondedy kòtouni, sètadi Blondedy kòtouni, li e Anthony an kòtouni. Nou wè foto sa fè anpil, anpil pawòl anpil sou rezo a, le fè ke Anthony an se te zanmi Rutshelle, jiskaske yo te sòti mizik ansanm, yo te menm di ke moun sa yo pral marye. Pou jounen jodi a, nou konnen Rutshelle pa alèz avèk Blondedy, pou wè menm atis sa ke Rutshelle te fè foto, te fè mizik, nou wè Blondedy li menm, li an amoni avèk Anthony sa. M swete nou kapab enjoy ti videyo sa, mes amours. Se Blondedy li menm ki te fè yon pòs pou fè konnen ke li pa ka nan bagay ipokrizi sa avèk nou. Sètadi nou fè konnen ke se albòm Rutshelle la li sòti pou li blaze. Jan m di nou an, mwen menm m pa kapab di ni wi ni non si se sa l ap fè, paske m konnen ke li menm li gen pou l sòti yon albòm. M panse tout sa l ap fè yo la, se jis pou l kapab fè entènèt la cho, pou l kapab lage mizik oubyen albòm pa l la. Enjoy ti videyo sa, mes amours. Se te sè nou, zanmi nou ankò, Jacine. Rete branche pou yon lòt videyo. Mèsi paske w pral. Kokokokokoko. Nou pap fin gad videyo a la epi poun pa ankourajem. Pou plis ankourajman silvouplè peze bouton subscribe la. Peze ti klòch la. Ok ti klòch sa la men li men li depi w fin pezel la ou pap rate pyès lòt videyo map pibliye. Ok depi w fin fè sa yo la. Ou pap rate pyès lòt videyo map pibliye. Ok depi w fin fè sa yo la, kounya la ou ankourajem travay plis pou ou e pa bliye mwen renmen nou anpil.